Kòman fè lajan sou YouTube? Kòman ou kapab ganye lajan ansanm avèk videyo ke w ap poste sou YouTube? Ebyen, bagay la li vrèman senp, e li vrèman fasil. E kòman tou kapab monetize oubyen ou kapab di monetize chanèl ou pou kapab fè lajan. Se yon bagay konsa li ye. Ebyen, pou kapab nan espas kote m ye la a, e ou pral rantre nan bagay imaj, ou imaj kont ou an, epi ou klike sou li, w ap chèche YouTube Studio, epi w ap kapab vin nan espas kote m ye la a. Ok, premyèman, pou konnen, pase pou monetize chanèl ou, li vre, e YouTube mande kondisyon, ebyen, pou kapab gen aksè a monetizasyon YouTube la. Sou pati goch la, mwen pral chèche monetizasyon, ebyen, m ap rantre ladan. Lè ou rive la, la ou pral wè kisa YouTube mande. Pa egzanp, la, YouTube mande fòk ou gen 1000 moun k ap swiv ou. Ebyen, mwen, m gentan gen plis ke 1000. La, sa vrèman enpòtan. Epi, dezyèmman, fòk ou verifye, fòk ou fè verifikasyon de pa yo. Mwen fè l deja. W ap wè ti tchèk vè yo, sè ke tout bagay nòmal. Ebyen, la ankò, YouTube mande fòk ou konpli nòm kominote a. Sa vle di fòk chanèl ou an respekte e lwa YouTube yo, paske fòk ou pa mete videyo ki kapab deranje kominote a. Ebyen, fòk videyo w ap poste yo trè pozitif. Se sa YouTube mande. La, li tcheke chanèl la nòmal. Ebyen, fòk ou gen 4000 è de vi e de moun ki gade deja. Sa vrèman enpòtan. Sa vle di 4 kondisyon sa yo, yo vrèman enpòtan. Fòk ou konpli tout, sinon chanèl ou an p ap kapab monetize. Epi pou n fini, n ap di ke la, yn fwa ke chanèl la fin konpli tout kondisyon yo, ebyen, YouTube li menm, li pral voye yon mesaj ba w pa email pou kapab valide tout bagay yo nèt, ou pral gen aksè. Kounye a la, lè w fin ajoute yon videyo, pa egzanp, kòm mwen gen videyo sou chanèl la deja, m pral antre nan konteni. M pral chèche yon videyo pou montre w. Ou pral rive la, ou pral gade, pral gen opsyon ki pral ajoute nan ti zòn sa la w ap gade la, kote ou pral kapab aktive bouton monetizasyon an. Pa egzanp la, paske chanèl la poko konpli anyen, ou poko ka, ti bouton an poko ka moute. Fòk chanèl la fin konpli tout kondisyon, epi ti bouton monetizasyon an, ou pral kapab aktive l. Antouka, se konsa bagay yo ye.